Pasteur. Bonswa, e èske ou kapab ban nou opinyon pa w? Kòman vwayaj la te ye? E bon, pou vwayaj de Chili a Meksik la, se, bon, vwayaj la te vrèman konplike nan tout sans. Paske premye vwayaj mwen m te fè, m te sot Chili, m t al Meksik. Yo te voye m retounen Chili. E m te retante l ankò yon fwa, pou m te ka retounen, paske m te vle rive Etazini kout ke kout. M te fè dezyèm vwayaj mwen le 11 septanm. Le 11 septanm, m rive Meksik le 12, m kwè le 13, m al eseye fèmen Etazini. Bon, pa move chans ke yo depòte m, tou sa. E sa fè ke jodi a, m retounen Chili, paske peyi m pa ofri m vrèman yon bagay, m oblije retounen nan peyi Chili. Jounen jodi a, ou rantre Chili, men ou te sòti, men ou te chwazi Big Master pou te vwayaje. Èske ou te sòti pa èpòt oubyen ou te sòti nan yon lòt fwontyè? Non, m te sòti pa èpòt, èpòt sa menm, èpòt Chili a. M te sòti paske m te gen sou sòti, m gen sou sòti pou m al Chili, m te sòti. Wi, m gen sou sòti. Ok, men èske ou kapab eksplike nou kòman sa te ye, paske nou kapab wè anpil konpatriyòt t ap di ke yo ba yo move tretman lè yo t ap depòte yo a? Bon, e kèlke grenn ladan yo, yo te, paske pifò moun yo depòte, yo anchene yo, yo met minòt nan men yo, met minòt nan senti yo, met minòt nan pye yo. Èske ou ka konprann? Bon, mwen, m pa t abitye avèk bagay sa, m pa t janm konn pase nan bagay sa, se te pou la premyè fwa ke m fè yon eksperyans konsa. Li te ase biza pou mwen menm. Bon, pou lòt moun yo, bon, m pa konnen. Paske gen moun tou, yo ki di yo bat yo, men m pa t pase nan sitiyasyon sa mwen. Ok, men ou te, konbyen jou ou te fè anba pon an? Mwen, m t ale le, swa le 12 anba pon an, m fè 4 jou anba pon an. Jedi, yo te rele nimewo pa m nan, nimewo pa m nan ki te 50, 561, m t al, yo t al fèmen m. E kòman ou te viv eksperyans sa a? Bon, pa rapò a sa moun yo te t ap di, mwen m pa t sibi sa yo. Paske lè yo t al fèmen m jou jedi a, e sa vle di, bon, jis an aprè, te vin gen move tretman paske plizyè moun ap antre, plizyè moun ap antre, plizyè moun ap vin kòmsi pa gen espas pou moun yo vrèman vre. Men pa rapò a mwen menm, paske m te antre jedi, m te jwenn espas, m te ka benyen, m te ka fè tout bagay mwen, nòmalman. E kounye a, e kòman ou wè nouvo eksperyans sa oubyen nouvo depa sa ke w genyen nan Chili? Bon, m kwè se yon segond chans. M kwè se yon segond chans pou m retounen Chili. Bondye, gran mèsi Bondye ke m te gen rezidans pou m retounen Chili paske se, m panse m pral fè yon bon depa o non de Jezi Kris.